Bonsoir, kòman nou ye? Nou anfòm? M kontan pou m avèk nou aprè midi a. Donk non pa m se Guy France, e yon jèn youtubè. Donk mwen vin la pou m pataje yon konesans avèk nou spesyalman kòman pou n kontwole konbyen è de repwodiksyon nou genyen osea è de vizyonman nou genyen nan youtube. Donk pou n kòmanse, n ap antre nan e menu sa, n ap fè klik sou Google Chrome, ti boul sa, n ap fè klik sou li. Epi n ap fè klik sou ikòn YouTube a. Epi adwat nan ti foto sa anlè a, n ap fè klik sou foto sa. Nan menm adwat la, li di tout tu canal, membresía pagada, osea si telefòn ou an fransè, l ap make Creator Studio. W ap fè klik sou Creator Studio. Donk, lè nou fè klik sou Creator Studio, la nou gen tout enfòmasyon de paj nou an. Donk, pou ou wè konbyen è ou genyen, men sa w ap fè, w ap fè klik agoch sou sin dola sa, sou sin sa. Ou fè klik sou li. Li di monetizasyon del canal. Osea monetizasyon kanal la. La m ka wè konbyen suscriptores m genyen, sa vle di abòne, e m ka wè konbyen è de pwodiksyon m gen la. Donk la m wè m gen 1630 abòne e m gen 1754 è de pwodiksyon piblik. Donk m kontan pou m te pataje konesans sa avèk nou. E mwen espere ke nou abòne avèk chanèl la epi pataje l si w t ap renmen lòt moun konnen konbyen è de pwodiksyon yo gen sou kanal yo. Donk pa neglije fè sa. Epi kèlkeswa sa w pa konnen ou ta renmen plis gen konesans de li, sèlman ekri m epi n ap fè sa. Mèsi. Se te zanmi w Guy France.